te senbolik nan non tout jèn ki tonbe depi dènyè tranzisyon an, depi dènyè tranzisyon, depi lasasina de Jovenel Moïse, kote ke nou genyen de jèn polisye, de jèn etidyan ki viktim an plen sal de klas, ki tonbe pa rapò avèk ensekirite, abandon de Leta, ok, donk se yon ansanm de bagay ki koz ke moun sa yo viktim. E jodi an, nou pa ka di jenerasyon viktim nan epi tout jenerasyon konplis lan. Sa montre aklè ke gouvèneman an plas lan pa sispann sakrifye lajenès ki aple a èt l'avenir du pays. Donk, nan jounen entènasyonal de la jenès, nou depoze jèb flè sa a e nou limen balèn sa a nan non tout moun sa yo ki tonbe. Donk, moun sa yo, ce sont des Jean-Jacques Dessalines, ce sont des Fanny Belair, ce sont des Chalmanes Vérage ki tonbe pa rapò avèk des ensidan ke Leta ankò pwodui. Donk, m panse ke se sa, ide a se sa, epi nou pwofite voye yon mesaj klè bay lentènasyonal ki fè, ki entegre yo nan sa k ap fèt nan peyi Dayiti pou di ke jenès lan bouke, jenès lan pa kapab ankò e pwochèn altènativ lan se sou beton l ap ye. Men ou pale de nou, nou sa, di nou kiyès ki ye nou? Se yon ansanm de jèn ki met tèt nou ansanm ki rele mouvman jenès la. Donk mouvman jenès la fèt, jodi a nou fè premyè sòti nou e dezyèm altènativ la se sou beton an jodi. Men kisa ki pouse nou menm a fè inisiyativ sa la? Donk sa ki pouse nou se ensekirite a ki pa sispann ap manje jèn nou yo, jèn etidyan nou yo, jèn inivèsitè nou yo, jèn ekolyè nou yo, donk ki tonbe anba bal CPT, anba bal atoufè ki nan 9 tèt avèk premye minis lan. Donk moun sa yo pa sispann sakrifye jenès lan, donk se nan lide sa ke nou fè inisyativ sa. M ap salye laprès ki prezan ansanm avèk nou jodi an nan okazyon jounen entènasyonal de la jenès. Mwen se Junor Jean Baptiste, youn nan jèn ki ofri tèt li nan batay pou liberasyon peyi Dayiti. Jodi an, mwen prezan nan non mouvman jenès la ki se MJ pou nou pote revandikasyon ak pawòl pèp ayisyen an, espesyalman lajenès ayisyèn ki twouve l nan yon sitiyasyon enfra-imèn kote ke yo pa janm sispann itilize nou, yo pa janm sispann mete nou nan yon nivo ki pi ba ke jan ke nou ye a, malgre nou fòme, nou edike. Jodi an, nan kad jounen entènasyonal de la jenès, nou prezan sou plas sa a pou ke nou kapab rann omaj avèk diferan jèn fanm, avèk jèn gason e moun nan tout kouch, nan tout klas nan sosyete a ki tonbe, frè polisye ki tonbe nan fonksyon yo, madan Sara ki tonbe pandan y ap transpòte manje pou pèp ayisyen an, e nou genyen jèn nan ki viktim anndan sal de klas, ki viktim lè l ap soti lekòl, ki viktim lè l ap soti nan travay li, ki viktim menm lè l ap dòmi anndan lakay li. E jodi an, nou prezan pou n di devan mikwo laprès, nou se jenerasyon ki viktim nan, jodi a nou di aklè ke nou p ap jenerasyon konplis. Mwen salye laprès pale ekri ak televize. Mwen se Guilaine Lexy. Mwen fè pati de yon asosyasyon ki rele Mouvman Jenès la. Mouvman Jenès la, se kisa li menm li ye? Se kisa li reprezante? Di nou. Mouvman Jenès la, nou kreye l nan inisyativ pou nou lite, pou nou batay kont enjistis, kont enfra-imèn. Anfèt, nòmalman, piske jodi a se jounen entènasyonal de la jenès, e nou wè ke mouvman jenès la li pran yon, li fè yon inisyativ. Di nou non, kisa li ye e kisa li reprezante, sa reprezante pou nou. Etan done ke jodi a se 12 out, ki se Jounen mondyal de la jenès, mouvman jenès la deside mete yon aktivite sou pye ki entitile Yon jenès sakrifye. Deja, nou wè nan peyi sa ke n ap viv lan, majorite viktim yo se toujou lajenès, e nou konnen deja lajenès ki reprezante yon bon pati nan mond lan, men malerezman, se nou menm ki toujou ap viktim. Donk, nou leve kanpe pou nou di konsa, nou pa kapab ankò.